Bonjou, bonswa chak entènot mwen yo. Jodi a mwen pote yon ti sijè ki trè enpòtan pou nou menm, ki se rapò ki genyen ant pèp jwif la avèk Ayisyen. Èske Ayisyen reyèlman se jwif ou dimwens èske Ayisyen se youn nan tribi jwif yo? Sa se yon ekip kesyon moun ap poze sou Ayiti avèk Izrayèl. Ebyen, jodi a m ap montre ou rapò ki genyen ant Ayiti avèk Izrayèl. Yon ekip mo n ap itilize, se egzakteman yo itilize tou ann Izrayèl. An nou ale. Se si sèten, pa gen yon Ayisyen ki pa konn tande pale de bèf sipa. Depi bèf la gra, depi bèf la gwo, nou di sa, sa se yon bèf sipa. Men, èske w konnen bèf sipa sa a, li jwenn nesans li nan Bib la? Si ou ouvè Bib ou avè mwen, nan 2 Samyèl 6 vèsè 13, w ap wè David, lè l t ap pran lach la pou li pote ann Izrayèl, yo di chak sipa pèp la fè, ebyen yo touye yon bèf ki byen gra. E si w al gade li, w ap wè l. Ebyen, kesyon bèf sipa sa a, li pran nesans li depi la. E sa k fè anpil kesyon, anpil moun ap poze kesyon, èske Ayisyen pa jwif? Men, nou pa konnen, paske nou pa ka ale twò lwen ke sa. Ebyen, sa fè m ap ankouraje nou kontinye swiv paj sa, paske nou toujou genyen de enfòmasyon ki trè, trè, trè enpòtan nou toujou vle pote pou ou. An nou ale nan yon dezyèm mo Ayisyen itilize anpil, men ki ann Izrayèl, ki nan Bib la, ki jwenn nesans li nan Bib la. Dezyèm mo a se salmanaza. Depi moun nan fè yon bagay ki dwòl, granmoun nan di w, ala de salmanaza, mesye. Ebyen, reyèlman, mo sa a, li byen egziste nan Bib la. Li ekri de kote nan Bib la. Si w ale nan 2 Wa 17, vèsè 3, w ap wè yo pral pale w de Salmanaza, yon wa ki rele Salmanaza. Nan 2 Wa 18, vèsè 9, yo fè mansyon de wa sa a ankò. Kiyès ki te wa Salmanaza? Wa Salmanaza, se te yon Asiryen misye te ye. Se te yon wa ki te trè pwisan alepòk. Ebyen, lè wa sa a, li te rantre a Samari, li te rantre ann Izrayèl, li asyeje vil la. Ebyen, yo fè konnen, selon listwa, se wa ki te fè pèp Izrayèl la fè plis tenten nan listwa. Se youn nan rezon ki fè Jwif yo toujou itilize sa pou yo site non misye chak lè yo wè yon moun ap kontinye fè yon bagay dwòl, Salmanaza. Pa bliye, Asiri, li pa egziste ankò, li vin kounye a Lasiri. Sa vle di, peyi sa a, li toujou la. Nou menm, Jwif, èske genyen rapò vre? M kite sa nan men w. Ou menm ou pral jije èske Ayisyen se Jwif, ou dimwens èske Ayisyen pa Jwif. Paske pale anpil de sa. Se ti konsèy sa, se ti videyo sa m te pote pou nou. M espere li te pote anpil pou ou. Mèsi bokou paske ou te pran san ou pou te gade ti videyo sa avè mwen. Mèsi bokou. E mwen espere trè byento depi mwen jwenn lòt, m ap pote pou ou paske se sa mwen la pou m fè. Sa fè m ap kontinye ankouraje ou, ou menm ki ap swiv paj sa, petèt ki poko abone, m ap mande ou abone avèk chanèl la. Abone avè li paske nenpòt sa k tonbe pou l ka moute sou telefòn ou. Mwen remèsye ou paske ou te pran tan w pou te tande mwen. Se te sèvitè ou, Joseph Duckens, ki te pote ti enfòmasyon sa pou ou. Mèsi bokou.